Se, gade yon peyi. Hey! Menm pou yon jou moun pa ka jwenn yon ti travay. Jou mwen m kite peyi sa a, se yon fèt m ap fè. Gade radòt mesye. Hey! Bondye papa. Oh. Sa e pa Kafou? Wi, se Kafou wi, kouzen. Oh, Kafou! Sa k pase menm? Nèg la nan peyi a ap pase mizè. Mwen e pa m pa janm wè w Kafou. Gade yon nèg. Nèg la. Gade yon nèg, gade yon nèg. Wi, nèg la, nèg ap pase mizè. Sa k pase menm Kafou? Grangou k ap bat nèg. Oh, kote w pral la menm? Non, m nan peyi a, m ap chache ti gwayav pou m manje. Lakay ou m ta pral. Lakay la ou ta pral. Bon, sa w ta pral fè lakay la? Lakay la m fè mòg? Non, si w te fè mòg, li ta bon m ta fè antre, m ta fè mete tèt mwen nan mòg paske m wè twòp mizè m ap pase. Ki mizè w ap pase? Bon, mizè ou menm ou bon jwenn de gwayav ou manyen. Gen moun ki pa jwenn li wi. Non, men gon mizè ki pi mal. Mizè mache lan raje tout nwit lapli ap mouye w, w ap dòmi anba raje, w ap dòmi anba pye bwa. Sa be, e ou k te vle fè sa? Men nèg la toujou yon ti rad, men gade rad. Men li wè tout vye ti rad mwen chire, rad mwen chire. Gad travay Kafou mesye. Sa nan kote pou m pase bra pran m sou le koute. Bon, poukisa w pa al nan estasyon kote y ap rele, y ap vann dlo, y ap vann sesi, poukisa w pa al fè yon jan pou w ka delibere tèt ou? Konsa w pa w ap viv menm. Non, Manman w mouri, papa w mouri. Non, m pa gen papa, m pa gen manman paske nan peyi a, se pou kont mwen m ap viv. Ay, gad yon doulè peyi mesye. Gad yon doulè. Bon mwen menm m fin lekòl, m pa ka jwenn anyen. E mache m ap mache toutan. Si m pa t gen paran, lè konsa m te mouri wi. Mwen menm mwen pa konn si m p ap mouri paske ou ka, ou miyò paran w te mete w lekòl anvan yo mouri. Misye, monchè, m pa gen anyen non. Men, m ap tcheke w. Men kote m ap jwenn ou menm? Kòmsi jan m wè w ap sot nan raje a la, genlè e la w toujou poze. Non, la m toujou rete nan nwit tou lajounen, men si w te ka al avè m lakay ou, m ta rete lakay ou. Menm fatra m ta bale pou ou jete fatra. Pou m al lakay la avè w? Chè! Mwen lontan lè pwofesè a te mete m lè m te lekòl, mwen lontan m wè pwofesè a fè yon bagay m pa t konn fè l menm non ditou. Kounye a la m ap di je suis, tu es, il est, il est, nous sommes, vous êtes. Tout bagay ale nèt. Chè! M ap travay nan kay. E maten la, sa w te di a la, m pa ka pran kou menm. Je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes. M ap bon la nèt. Ayayay. Se travay la di. Oh. Je suis, tu es, ou il est ou tu l'es. Se ou. Se bagay la di sa, mesye. Gade ti peyi se Ayiti, mesye. Tout jounen ou tande moun ap mouri wi. Yow! Tout jounen ou tande moun ap mouri nan yon peyi. Se mwen m pap baw manti jou m kite peyi sa bon pa gen ananat pou fè m met pye nan peyi sa ankò. Bon m ale lakay mwen. Nèg sa yo la talè konsa la ou tande yo vin la yo rale zam sou ou bon. Tout bagay nèt wi. Ou wè si m ka di mikwo m. Paske ou se nèg ou bagay. Ou konprann mwen? Ou travay anpil fòk ou poze w kòmsi pou. Mete nan badi a menn. Piti sa ka byen travay wi menn. Piti m pale w menn. Ah, m konnen se bon bon bagay ou t ap rele m paske m konnen w ap pase m nan jwèt konnya. Jwèt non menn, m bezwen w menn, m bezwen w m fè w fè kòb menn. Mwen m ka itilize w menn. Konprann? Nan ki jan w ap fè? M bezwen w nèg menn pou m mete m travay ladan l menn. Kisa w ap fè menn? Non, m ka travay ansanm avè w paske m pa nan anyen, paske m ap pase mizè. E kòb m ap fè w fè menn? Non, konbyen w k ap peye m chak mwa? Oh, sa afè konbyen m k ap peye w chak mwa, m poko ka di w konbyen m ap peye w chak mwa, tout kòb nou fè nan badi a, n ap separe l antre de. E badi a mache, gen moun ki vini, gen pa gen badikan. Kijan m fè pa, se gen m pa gen badikan ki fè m bezwen w, ki fè w wè m annik wè w la m rele w. Enben pa gen pwoblèm m ap tann ou. Enben pa gen pwoblèm menn. Pa gen pwoblèm, m ap rele w, m ap rele w menn m ap fè w konnen. Èske se la w toujou chita tout tan? M toujou chita la men se pou talè ke m te wè badi a, se m te konnen badi a. Non, kenpòt lè m ka retounen vin chache w la. Kenpòt lè m ka retounen vin chache w la pou n ale epi pou. Men fò w ta pale m ki lè w ka tounen vin chache m. Pou w ka kòmanse travay. Fò w ta pale. Menm demen si Dye vle menm. Demen si Dye vle, e si yon moun pase pran m, ya lage m pase m twò pase mizè grangou lan ap bat mwen. Bon non m ap retounen chèche w menm, m pral mete w travay menm pase m bezwen w nèg menm. Non fò ta menm yon bagay pou ta lage nan men m paske m ap bat grangou la pou m ta achte yon bagay. Ou vle m lage yon bagay nan men w menm? Wi. Pa gen pwoblèm. E kenbe sa menm. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm menm. N ap kwè. E m ap retounen chèche w. Wi. M ap retounen chèche w pou m al ansanm avè w nan Badia pou n al travay paske m bezwen moun nan ijan menm. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen pa gen pwoblèm. M ap tcheke w. Anben ok. Respè piti. Ok. La m chita anba ti pye bwa sa. Ebyen pa gen pwoblèm. Mwen t ap regle bagay serye, baz. Mwen m prale, epi. W ap vin kote m lakay la? Non, pa lakay la manman, ou mèt ale paske ou pa se pou te la konpay la manman. Pa gen anyen monchè. Pa gen anyen la non. Lakay la ou mèt vini epi m ap. Ou konnen ou menm ou piti m ap prese. W ap vin kote m lakay la? Anben pa gen pwoblèm avèk. W ap vin chache m la pa kèl lè? M di w vin kote m lakay la, m ap tann ou la. Non, kay ou m pa byen konnen kay ou paske gen twòp ti kay kole la. Anben pa gen pwoblèm, m ap ba w bri la, tande. Anben ok, pa gen pwoblèm. Anben ok. N ap fè. Ala radòt. Sa va twòp konnen. Konpè Pepe! Konpè Pepe! Ala radòt! Dat sa w pral travay? Ou nan kabann toujou? Kenbe w konpè? Dòmi an wi! Kenbe w? Sa genyen menm? Nèg la konpè. Bon konpè, ou pral travay? Ou nan kabann toujou? Monchè dòmi tonbe mwen, monchè dòmi tonbe mwen. Sa n ap fè kounye a la? A, jan m wè l ye la, patwon an genlè ap revoke nou jodi a wi. E, sa w di a? A, konpè, anben de lajan non pou n ale. Talè. Chè! Vye kò a pa bon. Non, monchè, ou pa ka ladan l, monchè. M vini wi konpè, an m pran lari a. Anben, ann ale non konpè. Talè, bon m fèmen vye pòt la. Yow! Ba, an nou vwa. Ou di m konsa patwon ap revoke w. Wi konpè, 6 è ye la, se lè sa nou pral travay. Li revoke nou, gen lòt chemen pou nou fè wi. Bon, antouka, ann ale pou nou wè. My love, nan dat sa kote w te ye? Lakay vwazen m nan m te ye wi mwen menm, m t ap jwe ak ti pitit li a. M te kwè m di w piga w ale kay moun sa yo. Li pa move moun non manman, li pa ban m move konsèy non. Men m pa di yo move moun non, ou konnen malerèz nou ye e diri blan n ap manje. Ale kay vwazin nan, ede yon ti sèl pou mwen, m ka fè yon ti manje. Manman, voye m t al yon ti sèl bò vwazin nan. Pitit li a te voye dlo nan figi m. M pa sote pou l mande l sèl ankò manman. Ban m konpè. Kranp lestomak la pran m konpè. Ooy! Se kranp lestomak la m di w. Bon, sa, bon konpè. Kranp lestomak. Bon, men ki lè ye apèn ou parèt, ou poko menm kòmanse fè anyen. Kranp lestomak la e kranp lestomak la. Bon, e si patwon an vini la, men 10 è la, men fè 11 è nou poko fè anyen. Patwon an konnen m malad wi. Li konnen m gon kranp lestomak avè m depi l pran m se atè pou mwen ye. Men patwon an konnen w gon eskanp jan yo di a estomak. E pou fon jan pou nou gentan bay la. Ann bile, ann kite bagay konsa, ann bon ti koze nou pito, bagay lè nou te konn fè lontan. Bon, an palan de sa bon konpè, e vwazin lòlbò a, vwazin nan e manke madanm an dega wi. Jan m di w la mon konpè, Tou dènyèman an la, pandan ke nou t ap soti bò Mansi Beyon an. Chade m la! Bon, e apre sa, kòman w te pase jounen an yè menm ak ti demwa. Ey! Ey! Patwon! Patwon, yè se pou fè, yè se bak la pran monchè. Non, pa wè depi maten, patwon, kòman ba ye? Se pa konn fè kay atè ya, mwen pran patwon ya, wi konpè. Ou pa janm kanpe on tay konn to. Ayayay! Ou pa wè. Kabrit nou te ye depi maten an la? Non, e pa nan kabrit, li te gen se de ti bèt nou t ap voye wòch nan mouda yo, apre sa ti devan la nou. Depi maten konsa n ap fè a, pouki m ap peye lajan sa? Di m non, pouki m ap peye lajan mwen isi a? Kot jan w pa ka di non, patwon. Nou vini la, nou kòmanse travay, apre sa bèt te rantre nan bannann nan anba a ke kann nan, nou pa vle kite yo voye wòch nan mouda yo. Kote bèt la te rantre a, nou toujou? Vini la, patwon. Ki bagay w ap vini rakonte nèg la ya? Nèg la pa wè se travay ou travay. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Sa w di? Enzo. Monchè gason, tout bagay sa yo pyès yo ye wi. Tout sa w wè la, tout se pyès. Ou m pa regrèt non man paske m wè kote m depanse kòb mwen an. E lè m pa pral depanse l non paske m wè se. Bon, bon, ou poko wè anyen la non, se lè nou rive anndan ou pral wè kote kòb la depanse a wi. Ebyen pa gen pwoblèm, paske mwen se nan lakou m rive la wi. Ah ben, vrèman, atansyon. Chè, m ouvè pòt la byen pou wè l. Men, gason. Bon, m pap ba w manti. Kòb mwen, m gentan wè m pa depanse l pou granmesi non. Paske m gentan wè kote m rantre a wi. Ou gentan wè? Wi, m gentan wè kote m rantre a paske m gentan wè kòb mwen, m pa depanse l pou granmesi. E m ap, kounye a m ap ka deplase tout dyab mwen yo m vin mete yo la paske m wè la m ap ka travay pi byen. La w ap travay pi byen? Wi, paske demen si Dye vle lè konsa, Badik ap deja la, m di gentan pale ansanm avèk misye. Konprann? Ebyen, pa gen pwoblèm. Sa k gen pou rezoud, mwen avè w n ap vin rezoud yo a nou de. Bon, ou gen lajan la, gason? Non, se pou kò w, ou p ap ka gen pwoblèm kòb ansanm avè m. Wi, ou p ap ka gen pwoblèm kòb ansanm avè m. M kwè m te fè pri avè w deja, pa vre? Wi, kòb mwen te voye a, ou di l te manke, men rès kòb la m ap ka fè l rive pou ou. W ap voye l pou mwen? Wi, menm se apremidi a menm. Apremidi a menm? Wi, bon, m p ap ba w manti. M p ap ba w manti, se bagay nòmal ki la wi, se bagay nòmal, bagay nòmal. Bagay nòmal. Se kounye a ke m wè kòb mwen an, m pa t gade l pou granmesi. Konprann, m pa t gade kòb mwen an pou granmesi. Ben, ok. Se sètènman. Ok, men sa k genyen la, patwon, e pawòl sevè nou pale a. Non, pawòl sevè, ou wè. Kòb mwen rantre jodi a menm. Ou wè apèn ou te gentan di m sa, ou wè ki kantite kòb m gentan voye. Ou te gentan voye pou mwen vre. M gentan voye kantite kòb la. Pou ou pa t vann lòt moun Badye a, jodi a m chwazi m leve m vin wè Badye a. Ah ben bon, ou renmen fason an. Wi, pase mwen menm, mwen menm, kote m travay, timoun pa jwe la. Nan lakou pa m timoun pa jwe. Ah, enben pa gen pwoblèm frè, pa gen pwoblèm frè. Ok, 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 ok. N ap pale frè. Kontra. Yeah. Yes. Respè. Oh! M t ap bliye ba w yon trak wi. Oh! Bon bagay non. E sa yo nou m fè makakri a wi. Eskize m wi. Respè wi. Men, respè, bòkò, tann mwen, fò m di w yon bagay. Men jan w kage boutèy la, men se pa ou ki t achte l. Non, se pa mwen ki t achte l, men w konnen sa yo, lè mwen m ap fè sa yo vini, ou te mèt bezwen 10, 15 m ap ka fè sa yo rive pou ou. Apre, fè 4 rive mwen jodi a. Pa gen pwoblèm. Pa nan lajan m nan non. Pa gen pwoblèm, m ap fè tout bagay pou ou. Ah ben ok, sa va, ok, sa va. Paske m gentan wè kiyès ou ye. Ok, sa va, ok. Yeah. Malfwendeng sa yo, sanzave sa yo, m pa bezwen travay avè yo ankò. Depi yo met pye yo la, m ap rele lapolis pou yo. Nou konnen m la pou sa. Konpè! Ou la? M la wi. Ou pa mouri konpè? M pa mouri, m la. Oh, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Ti frè ya si pa te fè izole a, mwen tiye l wi. Nou t ap tiye l konpè. Nou t ap tiye l. Jodi a, jodi a. Bon, konpè, men e kisa n ap fè menm konpè? Sèl vye patwon nou te gen nan zòn nan la, l ap mete ti jonou an. Ey, pa gen wout pa bwa. Bon, e pa gen wout pa bwa, konpè. N ale, pa gen wout pa bwa, nou gon chemen nou pral trase pi kout. Nou te ka tiye l. Li nan pye la, ou kwè e pa li patou. Gade, si n pa vle fè sa konsa, si nou bay nan sa nou pa pran. Gon lòt fason nou pral pran wi. Kòman nou ka pran ankò la? Ann ale, m pral moutre w si fè pa t koupe, fè machòkèt pa t ap viv. Bon, m sa w di a, m pa tèlman fin konprann kisa bagay si yo ye. Si fè pa t koupe fè, machòkèt pa t ap viv. Men konpè, kòman m pral fè ale la? Tout pantalon m chire wi. Ann ale, nou nan pwoblèm. A men bon. E avè l nou manje, se avè l nou travay. N ale. Men kisa n ap fè menm konpè, mon konpè di non. Monchè. Non, razè a p ap pran anyen. Si w wè l, si w tande l pa lese fè sa yo pou pran l al avè l, e ti nèg, ti nèg moto l la, ti nèg moto l la, yo di m li fè bon bagay wi. E kiyès ti. Ti nèg moto l la. E, Ti dread, ti dread la. E, ti dread. E sa w di ki pi lèd nan zòn nan? Sa yo di pi lèd la. Wi. Li gon zanmi li, li gon ti zanmi li, ti zanmi an gon nèg moto l. Bon, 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 e bandi l ye? Li pa bandi. E kisa l ye menm? Bon, li pa bandi. Se yon divinò yo di l ye. Divinò? Nou pral kote papa Bondye apre li menm. N ap jwenn yon solisyon.